Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Jonas chapitre 2 vèsè 7. Lè m santi mwen ta prale vre, mwen vin nan sonje ou, Senyè, mwen lapriyè nan pye ou kote ou chita nan tanp ki apa pou ou a. Ou tande m. Tit meditasyon an, Endispozisyon Jonas la. Kiyès ki pa ta fè esperyans sa a, kote ke yo santi yo endispoze pafwa? Èske se nan yon moman eprèv douloure, nan pèt toudenkou yon moun ke nou renmen anpil, ke nou fè esperyans yon bagay nan tèm enspire yo nan lapriyè Jonas sa a? Nou pa gen fòs ankò. Nanm nou prèt pou echwe, men nou sonje Letènèl la. Epi nan feblès nou an, soti yon lapriyè ki monte sou twòn favè Bondye a. Èske se fènwa? Èske se pouvwa fènwa a ki sanble anvlope nou ak tout efè mòtèl li yo? Lespri, nanm ak kò kraze san rezistans. Men youn nan bagay, nou sonje ke Senyè a la. Lapriyè nou pèse nyaj epè, epi yo rive egzakteman devan twòn Bondye. Èske se dout, tantasyon, pèpleksite a, enkyetid ak lapèrèz? Nanm nou pa gen fòs ankò, nou pa gen enèji ankò, kapasite nou yo paralize. Men, nou sonje Senyè a la e li prè pou l ede nou. Oswa èske se fatig fizik? Travay twòp kote nanm nou prèt pou disparèt, paske nou vrèman rive nan fen fòs nou. Men, nou sonje ke Senyè a di nan pawòl li, lè yon moun nan pèdi fòs, lè yon moun nan pèdi souf, li menm li ba l fòs ankò. Lè yon moun nan febli, li ba l kouraj ankò. Jenn gason konn pèdi souf, wi yo konn bouke. Lè konsa, yo bite, yo tonbe. Men Senyè a ap bay moun ki mete konfyans yo nan li fòs ankò. Tankou malfini, y ap pran zèl yo, y ap vole ale. Y ap kouri san yo p ap janm bouke. Y ap mache, yo p ap janm febli. Ezayi chapit 40, vèsè 29 a 31. Kisa Lespri a vle nou dekouvri nan tèm sa a? Se esperyans nan konbyen pitit Bondye ki vle ak tout kè yo glorifye li epi fè efò pou yo viv yon lavi ki fè l plezi. Senyè a pèmèt eprèv sa yo pou yo, konsa li revele yo pouvwa ki genyen nan lapriyè. Wi, lapriyè se yon fòs. Senyè yo p ap janm echwe. Non. Senyè moun sa yo p ap janm echwe. Li gouvène nan lavi sou fòtèy laglwa li ki kòm yon konkeran vayan sòlda lènmi nou yo. Li se redanmtè lespri, nanm ak kò pitit li yo. Li fè nou konnen pouvwa rezireksyon li a. Konsa, nou ka di tankou Jonas nan fen lapriyè a, M ap fè ou tande vwa m nan lwanj, m ap akonpli ve mwen an tankou delivrans ki soti nan Granmèt la. Ke Bondye beni nou.